Bonjou, bonswa tout fanmi, zanmi La Confiance Auto yo. Se zanmi pa w, frè pa w ki vin avèk yon nouvèl videyo pou ou. Jodi a ki se 29 out 2022 a. Nou wè sèjousi bòlèt la mal tire. Ou gen dwa gen boul yo, li pran ti tan. Ann pran egzanp 56, nou wè jan m te gen 56, m vin avè l sou 3 jou l pa tonbe. Sou 2 jou m fè m ap vin avè l, sou twazyèm jou a l retonbe, l retonbe. E pou rezon sa, si m gon boul, m p ap kite l. Nou gen 22, 2 0, 77.33. Pwent boul ki pwobab pou jodi a se pwent 2, pwent 6, pwent 1. Men kòm nou wè pwent 1 an plede tonbe, nan pwent 1 an, nou te ka vin a 91 oubyen a 12, nou wè 21 tonbe, nou vini a 19 pou kore. Kore a, ou gen dwa mete l pou yon ti monnen. Men boul pou peze se 20 47 80 86 72 46. Jodi a la, 20 sipoze monte. Jodi a 29, 47 ta sipoze monte, 86 ta sipoze monte. E nou gen 46 ki an reta nan bòlèt la. N ap gade kisa l ap remèt. Jodi a nou sipoze fè premye lo. Nou sipoze fè yon de premye lo k ap ede nou anpil. Paske nou menm staff la nou jwe tou. Boul sa yo, se yo nou pote pou ou. Nou jwenn yo nan pwobabilite nou, nou pote yo pou ou. Paske gen pwent 6, paske loupin 49, 49 soti anpil, e nou gen 86, 48 soti, nou gen 20 ki ta sipoze soti, nou gen 80, e nou gen yon fèt sen k ap fete la lakay nou. Nou pral rele la, nou gen loto 3 chif sa yo, 480, 886, 420, 747. Jodi a 29 pwent loto a ka bay yon pwent 4. Nou pral rele la pou nou konnen depi boul yo pa soti a midi a, pita n ap pote 3 sèl grenn boul pou ou ki se boul sen an. Ok? Pita n ap pote 3 grenn boul pou ou ki se boul sen an depi yo pa soti a midi a. Ebyen, fè loto sa yo, ou menm ki renmen loto, si w pa renmen loto, ou pa konn jwe loto, pa fè l, jwe boul yo sèlman. Nou gen maryaj sa ki se 47 pa 80, 72 pa 47, 20 pa 22, 86 pa 46. Bon, 20 22 se yon bèl maryaj, sitou jodi a gen pwent 2, pwent 6. Ta sipoze monte e 72 ankò pa 47, se yon trè bèl maryaj. Nou gen 47 pa 80 ankò ki sipoze soti men ki pran ti tan. Nou wè boul yo pran ti tan men y ap soti kanmenm. N ap pot rezilta a kè kontan pou ou. Li pa ta non, n ap gentan jwe.